Flambeau Academy, jodi a, yon chanpyona jèn ke Mon Enfant 509 ap òganize, akademi an rive patisipe, sa vle di kisa pou nou? Sa vle di anpil bagay pou mwen paske mwen tout rèv mwen se pou m reyalize yon jwe foutbòl e pandan tout jwè ki t ap jwe la, yo swete pou y al jwe nan gran seleksyon ayisyèn. Ou swete evolye an seleksyon nasyonal? Wi. Men fò w brile etap yo. Wi. M dwe fè plis efò pou m toujou jwe nòmal nan jwèt yo. Defèt sa vle di w kisa? Defèt sa vle di m anpil bagay paske nou te vin jwe la, nou pa t vin jwe pou n pèdi, nou te vin jwe pou n te bat. Nou te vin jwe pou n genyen, men sa rive, nou pran yon defèt. Men kisa n di tèt nou aprè defèt la? Nou di tèt nou, lòt match fò n travay plis e lè n ap vin jwe pou n pa pèdi. Ok. Si gon mesaj, se kisa mesaj la ye? Si m gon mesaj, sa m t ap di, m t ap di pou tout jèn ayisyen, m swete yo vin nan yon klèb pou demen pou yo ka itil tèt yo. Vwala, kòman w wè Monde Info 509 ki òganize konpetisyon sa a? M te ka di Monde Info se yon gwo sponsò nan vil Senmak. Mèsi. Mèsi.